Donk se te dezole, lè m rive nan èpòt, mwen pa t gen posiblite vwayaje, mwen te vin retounen. Lè m retounen, mwen te genyen sèlman 3 dola nan men mwen pou tout byen m. Se sèl sa m te rete, kòb ki te gen sou kanè m. Lè sa m sonje nou te ouvri yon kanè nan yon koperativ, nou gen 25 dola sou kanè a. Mwen gen sèlman 3 dola nan men m, m ale nan bank lan, m al chèche 25 dola m te gen sou kanè a. Lè m rive nan bank lan, m ap tou kraze kanè a nèt pou m pran 25 dola paske se lè epòk sa se te 25 000 dola l te ye pou mwen. Dezole, lè m rive nan bank lan, yo di mwen, bon, ou p ap ka kraze kanè a poukont ou, paske ou te ouvri l avèk madanm ou, fòk madanm ou ta vini pou nou ka kraze kanè a ansanm, e se si kòb ki sou li a, nou p ap ka pran l tou, paske sa se fon pèdi ke l te ye. Dezole, 3 dola, mwen sòti, mwen te gen 10 po, mwen achte 2 kokowe pou 1 dola 40, mwen achte 60 santim glas, mwen achte yon liv sik pou 45 santim, mwen peye bis, mwen vini, m al vann nan limyè wouj ankò. Lè m rive, menm lè m grangou, mwen pa ka manje nan lari a. Paske madanm mwen lakay, li byen mal, li pa ka vire kò l, li pa ka, menm dlo li pa t ka bwè nan moman. Paske li te ansent, li ansent 2 timoun, se pa t yon bagay ki te osi fasil. Lè m vann, mwen achte yon liv pwa. Mwen kouri vin mete enpe ladan nan dife. Pou moun ki ann Ayiti, lè n pale de liv, nou pale de yon gode. Mwen kouri retounen ankò, m al vann ankò. Lè m vann, mwen achte diri an. Mwen vin mete l lakay la. Mwen retounen ankò, kounye a lè m vann, mwen achte poul, yon liv vyann, pou m vini, pou m ka fè yon ti sòs vyann. Nan katrè, lè m rantre lakay mwen, lè sa a, m ap vin fè manje a, menm lè madanm mwen li menm li pa ka pran sant li, men pito m fè l anndan an, l a pran sant li, menm lè l p ap manje l, men m te limen dife anndan kanmenm. M pase anpil mizè. M ap di n sa, se pou m moutre nou kote m pase lè m rive nan yon peyi, pou nou retire vi konplèks lakay nou, pou n pase de yon etap avèk yon lòt etap. Mwen te admèt ke m te fè l. Mwen te aksèpte fè li. Epi, apre 4 mwa, madanm mwen vin sòti avèk 3 dola sa a. Bondye te ban m posiblite avèk li. Nou manje, nou peye kay, nou te rive fè sa ke n te bezwen fè. Jis madanm mwen vin sòti tou, li menm, li vin rantre nan komès tou. Aprè de sa, madanm mwen vin ansent, lè m al lopital, yo di madanm mwen ap fè 2 pitit, m di, kòman fè 2 pitit, ak kisa m pral okipe l, kòman m pral fè, m pral ba l manje, timoun sa yo manje, m pa gen travay, m pa gen anplwa, m pa gen anyen nan men m. Mwen toujou kontinye ap vann ji kokoye. Lè m vin rive yon lè, kisa m vin fè? Madanm mwen al vann yon lòt kote, mwen menm, mwen vann ji kokoye avèk ji tamaren nan maten, depi l fè 3 zè mwen rantre, mwen gentan degaje m prepare ji ankò mete nan frijidè pou yo fè glas, epi mwen sòti nan 4 è edmi 5 è avèk papye, avèk panitos, panitos se yon bagay kòmsi yon, m pa konn kòman yo di sa an fransè, men se yon bagay pou yo siye, moun nan gen dwa siye vizaj li ansanm avèk li gen alkòl, yo gen dwa itilize l tou pou siye dèyè timoun, medam yo konn itilize l tou pou yo fè bezwen yo, yo itilize l anpil, donk mwen al vann li. Tout te gen kòb ladan yo. W ap vann grenn nan 2 dola, 3 pou 5 dola, ou gen dwa ap fè 10, 15 dola sou bwat la. Donk yo te vann rapid, mwen pa t gen pwoblèm, mwen pa t konplekse, mwen fè tout sa yo. Paske mwen deja nan peyi an, fòk mwen chèche adapte m avèk kilti peyi an. Fòk mwen fè sa m jwenn nan. Se pa vini m di, mwen se te filozòf ann Ayiti, mwen rive nan yon peyi, fò m ka chita dèyè yon biwo pou m ap travay. M pa ko kapab. Paske peyi an mande m yon demach ke m dwe antreprann. Si m pa fè demach peyi an mande m nan, se ap dezole. Tout tan sa, m pa janm ko gen rezidans. Lè madanm mwen vin akouche kounye a la, mwen vin, m te di bon, m p ap sòti rezidans, m ap wè sa m ka eseye fè. Epi gon moun ki di m, gouvèneman an pral chanje, eseye gade pou wè si w ka sòti rezidans lan pito. Mwen vin ale, m al rantre nan pwosesis rezidans pa m nan. Pandan m fin rantre ladan li, lepòk oparavan, se te bouyi vide pou te gen rezidans. Epòk 2016 sa, gouvènman vin chanje, 2017, gouvèneman vin chanje. Mwen vin al depoze, pandan m depoze, vin mande yon pakèt pil papye, yon pakèt pil kadòt, sèlman rezidans pa m nan, yo te konn bay yo nan 260, 200, 250 dola. An total, mwen konn depanse 300 dola pou te jwenn li. Sèlman pa m nan, m te depanse 800 dola pou sèlman pa m nan. Aprè 4 mwa, m pa t ka jwenn li, se avoka m te pran, men m pa t peye avoka. Mwen pa t peye avoka, m te jwenn avoka piblik ki te ede m fè tout demach yo. Mwen vin sòti pa m nan, epi menm moman avokat la di m, degaje w rantre pa madanm ou an. M te di bon, m pa t gen kòb tou, a kisa m pral peye afilyasyon, a kisa m pral fè papye yo, li di m degaje w rantre l paske dèyè ka pi tris. Mwen te da admèt vre mwen rantre l, ebyen jodi an, rezidans an Ekwatè pou yon sèl moun, 2500 dola pa ka ba ou l. Mwen te fè l. Epi m fin gen rezidans, mwen di bon, si m fin gen rezidans nan peyi a kounye a, mwen genyen yon viza. Se pa tankou jan lòt peyi, yo ba w viza aprè 1 an pou al renouvle l, pou yo ba w youn pou 5 an oubyen 2 zan, se pa konsa. Mwen gen yon viza pou jiskaske mwen mouri. M pa konn bagay yo rele renouvle viza ankò. Paske se pitit mwen ki legalize m nan peyi an. Mwen gen yon kat didantifikasyon nasyonal, sa ke nou rele cédula a nou menm nan lang espanyòl lan, pou 10 an, menm jan avèk ekwatoryen an. Mwen genyen l depi 2017, mwen la pou m al renouvle l jiyè 2027, si m toujou ann Ekwatè, si m pa gentan kite peyi an. Donk se konsa ke l ye. Mwen di bon, si toutfwa m fin gen sa, kisa m kapab fè? Avokat la te di mwen, bon, li renmen fason m entèlijan, mwen gen langaj, poukisa m pa retounen lekòl pou m al nan dwa? Men m toujou kontinye, kounye a la m al vann nan mache piblik. M al vann nan mache piblik lan, mwen pa gen pwoblèm, san konplèks toujou, mwen fè tout bagay. Ayè si m pase lakay nou, nou menm petèt ki t ap gade m oswa ki ta nan YouTube, nenpòt kote m ta ye, si m ta fè manje nou wè m ap vini, m di m nou p ap ban mwen paske l pa gen lwil, m ap konsidere kòm moun ki chich. An rezon ke m pa konn sa m pa fè, m pa konn sa m pa manje. Sèl sa m pa fè, m pa vòlè, mwen pa nan dil, mwen p ap antre nan omoseksyèl lan paske labib pa vle li, mwen p ap pran sa k pa pou mwen paske labib di m piga m fè sa, mwen p ap fè sa ki kontrè avèk labib. Men depi se sa ke ki gen mwayen avèk lajan, ke m ka rantre lajan, ke m ka fè lajan, rele m, m ap fè l. Paske nan sitiyasyon kote w ye, gen kote w rive, konplèks la se retire l egzakteman, mete l de kote pou w kapab afwonte lavi an jan l vini devan w. Mwen toujou kontinye ap vann. Epi lè l di m sa, m di bon, se yon bòn ide ke l ban mwen. M ka ale lekòl vre. Epi m imajine m kòmanse voye kle papye ann Ayiti. Mwen vin di bon, retounen lekòl, mwen gentan gen madanm, mwen gen de timoun, nou pral regle bagay pou nou marye. Manman m ann Ayiti, si l bezwen yon 10 dola fò m ka reponn avèk li. Èske tounen lekòl pral priyorite pou mwen? M pa kwè tounen lekòl lan. M di bon m gen rezidans tou nan peyi an kounye a m pa ka chita tou nan komès ap vann. Èske m te konn fè lajan ladan l? Men kounye a fòk mwen rive nan yon moman pou m admèt ke komès lan pa pwofesyon m. Rezon nenpòt lè gouvènman an ka chwazi di l pa otorize moun ki pa gen lokal vann. Li ka chwazi di l. Lè sa a kisa m pral fè? Mwen di bon, oke, ban m eseye gade pou m wè kisa m ka rive fè. Paske la mwen te deja kòmanse ap adapte m avèk kilti peyi an. Mwen te jete tout konplèks mwen, mwen te admèt avèk tout sa ki vini devan m pou m te aksèpte, pou m te avanse avèk lavi ekwatoryèn nan. Mwen vin di bon, oke, ban mwen retounen, mwen al pral pran bagay teknik. Jodi an, si m ap moutre w tout chemen kote m te pase de 2015 rive 2020, m sonje ke m ale lekòl mwa davril 2018, mwen fin tèmine, jis tout mwad novanm m pa t kapab rive jwenn travay. Mwen te rive jwenn travay jis mwad desanm, kontra vin tèmine, aprè kontra vin tèmine, mwen vin jwenn yon lòt kontra ankò ki te endefini, men malerezman m pa t rete ladan li paske li pa t bon pou nou. Mwen te oblije kite l, nou te anviwon 3 Ayisyen, avèk rès yo, tout rès yo te Ekwatoryen nèt. Te gen yon Venezyelyen ki te avèk nou tou, nou te vin oblije kite nou menm, paske li pa t ap bon pou nou. M vin rete toujou m ap chome, mwen vin jwenn yon lòt konpayi ankò, mwen vin jwenn yon lòt kontra ladan l, mwen fè anviwon 3 ou 4 mwa, epi mwen vin kite l ankò, paske mwen te travay sèlman lajounen. M ap kite lakay mwen de 4 è di maten, m ap rantre defwa nan 10 è edmi, 11 è di swa. Mwen aksèpte fè l. Mwen aksèpte fè l paske ou pa lakay ou. Gen moun k ap di travay fòse oubyen travay redi, men depi w rantre nan kò sekirite, deja admèt ke gen sekirite, lapolis, militè, moun sa yo se moun ki abandone paran, abandone fanmi, men ki pa konn kilè lavi yo kapab fini. Fòk ou admèt avèk sa depi w rantre nan domèn sa a, ou pa ka gen poz, fòk ou konnen tou se nan konba tou ke ou rantre.